zanmi pa w Ti Klo, mwen vini jodi avèk yon bèl videyo pou ou. Si w nouvo sou chanèl mwen an, m ap di w byenvini. Si w deja la, m ap di w byenvini ankò sou chanèl mwen an. Pa bliye silvouplè abòne avèk chanèl mwen an, kòmante anba videyo m yo, renmen videyo epi pataje yo avèk yon lòt zanmi. Epi konsa chanèl la ap grandi. E pa bliye peze ti bouton klòch ki bò kote videyo yo. Chak lè m poste yon nouvo videyo, w ap toujou okouran. Epi konsa chanèl la ap agrandi, epi n ap konnen m plis, m ap konnen nou plis. Jodi an la, mwen vini avèk kèk ti konsèy pou nou. Mwen swete ou enjoy videyo an. Mwen pral pale sou bagay ki ka ede w gen yon relasyon ki, m pa di ki pafè, paske pa gen bagay sa ki egziste, pa gen anyen ki pafè sou latè, men kèk konsèy ki ka ede w jere relasyon w pi byen ansanm avèk patnè w, swa mari w, swa mennaj ou, peu importe moun li kapab ye. So, premye bagay nou bezwen nan nenpòt sa n ap fè, se pa sèlman relasyon, premye bagay n ap bezwen pou nou gen yon relasyon, ou di mwens, peu importe bagay la ka mache byen, se lapriyè. Kidonk, san priyè, pa gen anyen ki ka fèt san priyè, daprè mwen menm. Si ou menm ou ta konn yon bagay ou ka fè san priyè, epi fè m konnen, mwen menm m ta renmen konn kisa li ye tou, paske m pa kwè gon bagay ki ka fèt vre, ou ka fè siksè ladan san ou pa mete Bondye, san ou pa priye de li. Espesyalman relasyon. Kidonk, fò w toujou priye, fò w toujou mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè. E priyè ka chanje tout bagay, menm jan Bib lan di l. Priyè se yon fason pou w kominike avèk Bondye, pou w pale ansanm avèk Bondye. Menm jan w pèdi tan ou chita ou pale avèk patnè w, ou pèdi tan nan telefòn, swa ekri oubyen rele l, se menm jan tou ou pran tan w pou priye, pou kapab mande Bondye sa w bezwen, pou kapab pale avè l, epi l ap tande w, epi konsa w ap gen yon relasyon, yon bon relasyon ansanm avèk Bondye. Dezyèm bagay nan yon relasyon ki vrèman enpòtan, men nou souvan pa prete atansyon ansanm avèk sa, paske nou tèlman pèdi tèt nou, nou plis renmen moun nan, men nou bliye tèt nou. Dezyèm bagay lan se renmen tèt ou dabò. M pa ka konprann kòman w ap di konsa ou renmen yon moun, ou renmen l, ou renmen l, ou sesi, ou sela, epi ou pa renmen tèt ou. Kijan, hey, li enposib. Kòman w ap fè renmen tandike tou ou pa renmen tèt pa w? Kote w jwenn love sa w ap bay la? Li pa egziste ditou. Fò w renmen tèt ou. E nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, sa pa vle di ke ou oblije abandone tout vi pa w epi pou fè moun nan plezi, epi ou konnen ofon ke w ap soufri, ofon ke ou pa kontan, paske ou pa renmen tèt ou, ou pa kòmsi bay tèt ou ankenn valè. Ou sèlman rete la ap tann moun nan pou ba w valè, tandike ou menm ou pa bay valè. Dayè fò, m pa di w, ou ta dwe premye moun ki bay tèt ou, kòmsi, kòman yo di bagay sa? Yon pousad pou l monte. Paske defwa lè w chita w ap tann moun nan pou l fè kè w kontan, epi, duh, li pa fè l. Paske w pa renmen tèt ou. Si w renmen tèt ou, li ede moun nan tou. Moun nan sa vin pèmèt moun nan wè ke ou, non sèlman ou renmen tèt ou, li p ap janm trete w nenpòt fason tou. Paske w renmen tèt ou, li p ap janm be like, oh, ou pa vle fè sa, li pa vle fè sa pou ou, epi li konnen w pral kriye, paske ou se yon moun ki, like, tankou yon kannannan, ou jis lage tout tèt ou, tout espwa w sou moun nan. Non, ou pa fè jan de bagay konsa. Twazyèm bagay ki vrèman enpòtan nan yon relasyon, respè. Sa se yon gwo pwen. Yeah, respè. Si w pa respekte moun ou avè l la, m pa konn sa w ap fè. Duh. Ou pa respekte l. Ok, si w pa respekte patnè w lan, m si e sèten ke, swa ou menm ou twonpe l, oubyen li menm li twonpe w. Paske si w pa respekte l, li p ap respekte w tou, li enposib. Paske anpil bagay, li dwe mache tou lè de bò. Ou respekte tèt ou, ou respekte relasyon lan, ou respekte partner lan. So, kidonk, sa vrèman enpòtan nan relasyon. Defwa, Respè a se pa sèlman, ok, ou pa di moun nan betiz, paske respè a vini nan plizyè aspè. Ou jis chita, ou pale avèk moun nan nenpòt fason, nan piblik, ou jis, m pa konprann, ou jis mean, ou jis maledve, kit se fi an, kit se gason an. Gason an, ok, pa egzanp, ou soti ansanm avèk mennaj ou oubyen ansanm avèk mari ou, epi prezans ou la, l ap file lòt fi, prezans ou la, l ap bay lòt fi zye dou, prezans ou la, l ap gade dèyè lòt fi, tout sa yo tout se derespektan. E pa betiz li di ou, men se yon ak de, se yon ak ke li pa respekte ou, se aksyon yo tou. Fason moun nan trete ou lè l lakay li, fason l pale ansanm avè ou, li pa bon pou jis pa respekte moun ou ansanm avè l lan. Respè a enpòtan anpil nan yon relasyon. Gason, gen fi tou, e pa sèlman gason, gen fi tou, ou gen dwa soti, li, mari l oubyen mennaj li gen dwa mande l soti, pou yon segond la, li gen dwa di, ok, m pral nan twalèt lan, epi, li te gentan wè yon lòt nèg anndan, li te enterese ansanm avè l, li gentan ba l nimewo telefòn li lontan. Tout sa yo se mank de respè. E pa sèlman lè w ap kraze brize ansanm avèk moun nan, joure, fè detay ki ka pwouve ke ou oubyen moun nan oubyen ou menm ou pa gen respè nan relasyon an. Kidonk, yeah, tout bagay. Katriyèm bagay ki enpòtan nan relasyon se kwè moun ou ansanm avè l lan. Kwè moun nan, se pa jis sèlman mete yon pakèt bagay, yon pakèt mit nan tèt ou. Depi moun nan fè yon soti, ou gentan ap bay tèt ou yon pakèt pwoblèm, swa l ap soti a lòt fi, oubyen li pa al travay vre, swa l ap soti a yon lòt nèg, li pa al travay vre, l ap ba w manti, bla bla bla. Ou sipoze nan yon dimansyon pou fè moun nan konfyans. Pou fè moun nan konfyans, sinon ou pap janm kontan ou menm, paske si w pa fè l konfyans, w ap toujou gen yon pakèt bagay k ap nan tèt ou chak jou, chak jou w ap panse. Si w rele moun nan li pa t ka pran telefòn nan pou yon moman, epi ou gentan dedouble, ou gentan anraje, ou gentan ap bay tèt ou yon pakèt pwoblèm, ou gentan ap di yon pakèt pawòl anpil, paske w pa kwè moun nan. Ou sipoze kwè moun ou ansanm avè l lan. Lè l di w l al travay, ou sipoze an mezi. Ok, li di m l al travay, l al travay, that's it. Li di m l ap soti avèk yon zanmi, l ap soti avèk yon zanmi, that's it. Men, dèfwa moun nan konn ba w yon rezon pou pa kwè l, sa rive souvan. Paske, ann nou pran egzanp, ou avèk mennaj ou yon kote, epi, oubyen lakay ou, oubyen lakay li kèlkonk, epi li nan telefòn li pou tout tan. Li pa kòmsi bay tan ou bò kote l nan valè, men li sèlman nan telefòn li, l ap ekri, ou wè l ap ekri, non sèlman l ap ekri, l ap souri, ou ta renmen konnen sa k ap pase nan telefòn nan. Kidonk, sa yo, ti bagay sa yo ka pèmèt ke ou vin pa kwè moun nan ankò, paske jan de jès sa yo, li, sitou pou fi, jan de jès sa yo, li kòmsi antre anndan tèt li di, hey, se a yon lòt fi w ap ekri. Mwen menm pèsonèlman, m pa kache di sa, m ap di sa. Paske dayè, ou pa ta ka avè m, then n ap pale, oubyen n ap pase yon moman ansanm, epi ou nan telefòn ou, sa w ap fè? So, sa vle di, mwen menm ki bò kote w la, ou pa bay sa enpòtans. Kidonk, yeah, dèfwa moun nan ba w yon rezon pou pa kwè l. Sa rive, pa egzanp, li di w l al travay, epi, hey, li pa al travay vre, ou menm kòm fi an, se te yon moman, se te yon jou espesyal, ou dimwens tou, se te yon jis yon jou regilye, men ou te deside fè mennaj ou yon sipriz nan travay li, swa ou te ka pote, pa egzanp, si se gason an, swa ou te vle pote yon flè pou li, pou sipriz li nan travay li, ou dimwens fi an, ou te gen dwa chwazi fè yon bon manje ou konnen l renmen manje, epi l pa t al travay avèk manje, epi ou pote l ba li nan lè ou konnen l ap disponib pou l manje l, hey, lè w ale, li pa la. Kidonk, rezon sa yo kapab pèmèt ke ou pa kwè moun nan. M dakò, men, ou sipoze an yon mezi, lè w renmen ansanm avèk yon moun oubyen ou marye ansanm avèk yon moun, ou sipoze nan yon mezi pou ke, hey, l al travay, that's it. L al lekòl, that's it. Li soti avèk zanmi l, that's it. Kidonk, depi ou ban m yon rezon, mwen menm, ou p ap ban m yon dezyèm rezon, mwen m ap mache pòs mwen. Pa egzanp, sa m sot di an la, si m al nan travay ou m pa jwenn ou, tandis ke ou di m w al travay. Travay la di ou pa janm vini. Hey, se swa ou ban m esplikasyon an, Oubyen tou, m mache pòs mwen, m ap pran tout ti pakèt mwen cheri, n ap kite paske m pa jalouzi a mwen menm. Se maladi m soufri, kidonk m pa vle bouch mwen vin long. Kidonk, m pa kapab. Si e sèlman, paske dèfwa, e malè rive, ou te gen dwa di m w al travay tou, ou te gen dwa nan yon aksidan, sa rive. Se lavi, se yon bagay nan lavi an tou. Ou te gen dwa nan yon aksidan, ou pa t ka rele m pou te di m ke w pa ka al travay ankò, li ka grav, ou ka lopital, tout sa ou gen yo tou. Men, dèfwa, li kapab nan lòt fason an, kidonk moun nan ap ba w manti, li di w li la, li pa la, li di w li fè sa, epi li pa t fè l vre, etsetera. So, prete vrèman anpil atansyon lè w ansanm avèk yon moun. Se pa sèlman woy, woy, woy. Prete atansyon avèk ti detay yo. Ti detay yo vrèman, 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 vrèman enpòtan. Senkyèm bagay ou dwe genyen nan relasyon, ou sipoze ouvri ansanm avèk moun nan, viv transparan ansanm avèk moun nan. Ok, m avèk yon moun, m gon bagay k ap boule m nan kè m, yon bagay li fè m, yon fason li aji, yon pawòl li di m, men pliske m pa vle l fache sou mwen, m oblije kenbe pawòl la epi l ap touye m epi hey, swa nèg la oubyen fi a l ap dòmi anpè, l ap leve anpè, epi mwen menm, no, m p ap fè l pou ou. Si w fè m yon bagay m pa renmen, m gen dwa pa chwazi di w li menm moman an, paske dèfwa lè moun nan di w yon pawòl oubyen fè w yon bagay epi w al aji alenstan, sa ka pèmèt ou di bagay ou pa t dwe di oubyen aji fason ou pa t dwe aji, apre sa ou pral vin regrèt. Li toujou bon pou chita ou reflechi sou sa ki te di an oubyen aksyon ki te poze an, epi apre sa ou di, hey, cheri, men tèl sa w te di m, men tèl sa w te fè m, m pa t apresye l. Epi, si se yon moun ki vrèman enterese ansanm avè w, epi li respekte w tou, li respekte relasyon an, m si e sèten ke l ap di w, hey, cheri, m pa t panse l te fè w mal konsa, eskize m, sa p ap repete ankò. That's it. Dèfwa tou, sitou pou gason, yo pa prete atansyon avèk dat. Alò, m ap di majorite nan yo. Mwen menm k ap pale la, m poko marye, ou konprann? Sa m ap di yo la, se jis sa ke mwen menm mwen panse jeneralman de relasyon. Se pa paske m marye deja oubyen m nan kay m ap viv avèk yon nèg ki fè mwen konnen jan de bagay sa yo. Se jis nan tèt mwen, m panse gen de bagay ou pa bezwen aprann yo, ou pa bezwen tann se lè w marye oubyen lè w ap viv avèk yon moun pou konnen yon seri de bagay. So, pou moun ki fete fèt Sen Valanten, se yon bagay konplètman diferan. Konsa tou, ou gen dwa ap rele nèg la 14 fevriye, ou pa jwenn li, ou pa janm jwenn li paske li pa vle ba w chokola oubyen flè a, oubyen kèlkonk. Mwen menm pèsonèlman, m pa, fèt Sen Valanten se pa yon fèt pou mwen, paske m pa ta kwè mennaj mwen oubyen mari m te ka pran sèlman jou sa a pou l fè yon bagay ki bèl pou mwen. Kidonk, si se jou sa w bezwen fè l, dezole, m pa bezwen l. M sipoze, nou sipoze toujou ap pataje yon bagay, ou dimwens tou toujou fè kè m kontan. E pa sèlman jou sa pou m ta pran, pou m ta selebre fèt lanmou. Lanmou se chak jou. Yeah, moun nan gen dwa, kòmsi la, bliye anivèsè, m panse fi renmen bagay sa anpil, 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 anpil. Yo renmen sa anpil. Lè w bliye kòmsi anivèsè moun nan oubyen anivèsè relasyon nou an, kidonk, hey, sa pral fè fi an panse yon fason ki pa nòmal. But m panse lè w viv transparan ansanm avèk moun nan, w di, cheri, tèl dat te pase, tèl dat pase, m wè w pa di anyen, ou pa fè anyen, sa k pase, èske se bliye w bliye, èske dat sa pa enterese w? Epi pou nou konn kòman pou nou jere sa, epi pou nou avanse. Dèfwa nou rete, nou kenbe bagay la ap boule nou, bagay la ap fè nou mal, l ap touye nou, men nou kenbe l la anndan kè nou, nou kenbe l, nou kenbe l, nou kenbe l, chak jou ou jis leve nan kay la ansanm avèk moun nan, ou jis fache, ou fache, ou fache. Si w pa pale, kòman l ap fè konnen ki pwoblèm ou genyen? Fò w pale, fò w retire sa k anndan sèvo w lan. E pa pale di betiz. Ok, ou avèk yon moun, ou chita ansanm avèk moun nan, hey, men sa m pa renmen, men sa m ta renmen, men sa m ta renmen chanje, men sa nou ta renmen nou chanje, eksetera. Pou relasyon an li menm, li kapab mache pi byen. Li p ap pafè vre, paske nou se lòm, l ap toujou fè bagay ki pa fè w byen, w ap toujou fè l bagay ki pa fè l byen. Paske se nati lòm sa. Men, li toujou bon pou toujou pale ansanm avèk moun nan lè ou konnen ou santi ke sa l fè an oubyen sa l di an, li pa fè w plezi. Kidonk, toujou viv transparan avèk patnè w lan, konsa relasyon w ap mache pi byen. Sizyèm bagay ki genyen, fò w renmen ansanm avèk pasyon. Ou pa ka jis di w renmen, ok, m renmen l, that's it. M renmen l. M renmen tifi sa a. M renmen madanm mwen. M renmen mennaj mwen. M renmen fiyanse m. Bla, bla, bla. Non. Ou sipoze renmen ansanm avèk pasyon. Lè w renmen ansanm avèk pasyon, sa ap pèmèt ou, ou pa fatige ansanm avèk moun nan. An nou di, lavi an gen anpil challenge ladan. Lavi a gen anpil kòmsi obstak. Lavi an gen anpil difikilte ansanm avè l. Lè w renmen ansanm avèk pasyon, ou pa jis renmen pou renmen, sa pral pèmèt ou pa kòmsi lage moun nan nan wout lè moman difisil yo rive. N ap dakò pou nou avantire life ansanm, n ap dakò pou nou mete men nou nan pat lan pou nou fè bagay yo mache, n ap dakò pou nou soufri ansanm. Si nou leve jodi a nou pa ka manje, nou konnen nou pa ka manje, nou oke avèk sa. Si nou konnen ke, hey, kay la pa ka peye, ou di mwens tout timoun yo pa ka al lekòl, nou dakò mete men nou ansanm pou nou fè sa mache. E pa sèlman jis di, ok, m renmen l, ok, si moun nan malad nan men w, then ou te jis renmen moun nan ye, ou fatige fasil. Men lè w renmen avèk yon pasyon, ou pa jis renmen, ou pa jis renmen, just renmen moun nan ansanm avèk yon pasyon. Ebyen, m ap di w mèsi deja paske w pral pèdi tan w gade videyo sa a. Se te sèlman sa m te gen pou ou jodi an. Pa bliye silvouplè abòne sou chanèl mwen an, pataje videyo m yo, renmen videyo m yo, pa bliye kite yon kòmantè. Di m sa w ta renmen m pote pou ou. Bon dimanche, à la prochaine.